Se kisa sa ye, Luckson? Se yon repòtaj nou t al fè avèk demwazèl ki rele Christelle Delva, avèk fanmi l. Demwazèl la t ap sòti pou l t al achte rad lekòl, epi pandan l nan stasyon Site Solèy la, li resevwa yon katouch nan tèt. Epi, katouch nan tèt la, li tou rann dènye souf li. Kounye a, nou te egzije l nesesè pou n t al fè yon repòtaj avèk fanmi l, manman l k ap viv nan yon move sitiyasyon, papa l ki tou avèg, ki pran 2 katouch e ki fè operasyon la, m kapab di w, ki pa bon menm. Li gentan sou 2 operasyon ki pa bon menm. Nou menm ki se jounalis, nou toujou fè sa paske m ka raple w 34, se nou ki te fè dosye avèk madam 34, yo te vòlè chodyè l nan Tigwav la. Se, m kapab di w, se modèl dosye sa yo nou menm nou toujou fè. Kounye a nou, yè dimanch la, nou desann.